An fè lekti la, a vini. W a pa di m pa etidye. Mwen ki pou di w pa etidye. Oh, fò m Pou mwen w ap etidye. Oh, non, e pa Si w panse se te pou mwen w ap etidye. Bonswa, bonswa, bonswa. Bon, sa gen ankò. Eh, gen Limena kote m vini. Gen moun fou la. Kote m vini, Limena. Va mwen. M vin touche, jodi a m p ap deplase la san kòb mwen. Ki touche sa? Wè, jodi a m vini trè saj. Pa fè m de, Eh, ki men nonm, ou te mèt vini trè pa saj, se pa pou mwen. Lajan m pou ban. Oh, w ap manke m dega, w ap bat mwen. Bon, kòm ou wè l ap gade liv la nan men w pa janm pran. Se m ou te di m ou te dwe. Bon. Granmoun ou konnen. M konnen. Ou konnen ou dwe m Kòman ou fè di m konnen an? Ou pa konnen ou dwe m granmoun? Ah. E ou di, bon, mwen twouve lajan. Mwen gen bagay sa rele kwochè. Mwen twouve lajan nan kwochè, kòm mwen menm m pa gen lajan pou nou manje anndan kay la. Ou poko ka leve, ou poko ban m kòb w ap leve kò a. Ki kòb m dwe w la, madanm? Se leve pou leve pou l chache anndan kay la. Ki kote? Enben, m pa konnen. Depi l antre la, la wè l soti ankò. Kòman si l pa soti? Enben, e si l pa gen nan men l la? Li pa gen nan men l. Li pa konnen li dwe. Li pa konnen li dwe. Kòman m dwe? Bon, kwè m toufe lajan. Bon, m pa gen lajan pou m manje, madanm nan vin mande m lajan. Milou pa sou m de an. Milou ap fè m fache wi. M pa bezwen transfè w voye pou mwen non m mal ekri ladan. Pou ekri C yo mete K. Wi, wi, kounye a nou gentan mal ekri nan transfè. M te di sa depi 3 mwa yo pa janm ranje tout bagay. Men yo pa janm ranje m oblije tann, sistèm nan gen pwoblèm. Milou pa fè m fache tande Milou, al chache ti Ou fache sa se pou ou k ap fè, tansi ou k ap fè si. Enben mwen chache sa ou ta achte nan men nan. Ay remèt li. M pa gen lajan nan. Li mete menm si l te mete l. Menm si l te mete l, tan w pèdi lajan w pa pito Milou kòb la Milou silvouplè. Kòm nou fè lajan, mwen m pa gon goud. Ou pa gon goud? Ou pa gon goud epi w ap mache achte kredi. Enben rantre dwèt ou nan janm. E pa fè fòse m achte, m pa te di w m pa te vle. Ou fòse m achte kounye a w vin fòse m peye. Ou fout pa. Alò te parèt la w te fini figi w fò di se 20 je katavri. Kounye a la w M konn dwe, m pa konn dwe madanm. Tan mwen pè m pa konn dwe. Fè pa fè tout katye a konnen m dwe. Ou pa konnen kouman yo ye lè y ap vann. Depi ou wè yo gon bagay yo pran mwa ladan yo chache yon moun yo kole li, lè yo fini pou yo anmède w. Wi, m ap toufe bande a granmoun nan.